Kèt! Louko! Ou manke pa wè moun nan jou sa yo, zanmi. Ou manke mouri. Sa k fè sa menm? Ah, yon vakabon k pase, zanmi, li ban m 3 katouch nan tèt. Oh! Mwen ba 3 katouch nan tèt epi la w ap viv kounye. Enben, m ap viv e gras a ti sè m nan ki veye m, e non dòmi m te ye. Kaka. Gade, ou wè mwen menm, avantyè, bro. M al kay Ti Bagi. Men, se sèlman mwen menm ki te la, lakay Ti Bagi a. Ti Bagi gen 100 goud ki pèdi. Ou konprann mwen? Pa t gen lòt moun la. Lè m wè Ti Bagi ap pede pale, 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 pale. Kounye a la, m vire do m m al lakay mwen. Lè m rive lakay mwen, ou pa konnen m pa wè yon sèl goud la nan pòch mwen. Ou kwè e mwen k pran l? Lanmèd! Ah! E ou k pran l? Se sa w ap pale. Diablo, mi loco. Casi me muero los otros días, mi loco. ¿Y cómo así? Oh, mi loco. A mí me querían atracar, yo no te lo dije. Ellos dije, dame el celular y yo no se lo di. Me dieron como cuatro tiros en la cabeza, mi loco. Diablo. Y tú estás ahí vivo todavía, tú estás vivo. Claro, yo estoy vivo gracias a mi hermana porque era durmiendo que yo estaba y ella me despertó cuando me dieron los tiros. Ah, no, usted parece un mentiroso. Mira, mira, tú sabes lo que me pasó antier. Tú sabes que yo fui pa'nde Ti Bagi. Pero yo fui a la casa de él. No había ninguna persona ahí. Nada más yo y él nada más que estaba en la casa. Él no perdió 100 pesos. 100 pesos tiene que perdió. Y cuando yo llegué a mi casa, yo hallé los 100 pesos en mi bolsillo. ¿Tú crees que yo que lo cogí? No, si yo soy un mentiroso, tú eres un ladronazo. Ay, ay, ay.